Videyo jodi a, nou vin pale w de 5 maladi moun ka atrape nan fè bagay oral, sa yo rele ti bèf la. Rete gade videyo sa pou kapab plis konprann e koute pou kapab konnen sa pou fè nan ka sa. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. 5 maladi moun ka atrape nan fè bagay oral, sa yo rele ti bèf la, souse, kit pou fi kit se pou gason, fè trè atansyon nan souse. E konbyen nan nou ki souvan wè ti bouton nan arebò lèv nou? Ki souvan gen amigal anfle oswa ki atrape yon enfeksyon seksyèlman transmisib? E ki pa menm ka konprann kòman sa fè rive yo, paske yo toujou met nan tèt yo a chak fwa yo pral nan relasyon, yo toujou pwoteje tèt pa yo. Ebyen, gen divès rezon ki kapab lakoz tout bagay sa yo rive w. Ebyen, premye rezon nou genyen, èpès jenital ou labyal la. Yo rele l ti bouton lafyèv. Dèfwa lè w gen ti bouton an nan bouch ou k pete bò bouch ou oubyen andedan lang ou, yo toujou di w se lafyèv ou pral genyen. Men se pa sa ditou. Dezyèm rezon, moun ki nan relasyon sèks oral, youn ka transmèt lòt viris ki bay èpès la. Si youn genyen l nan bouch li, li ka transfere viris la nan pati jenital lòt moun lan. Resipwokman, pafwa, nou ap rekonèt li pa plizyè ti bouton sou tèt bouch nou oswa nan pati jenital nou. Sa yo rele gonore a. Twazyèm rezon se klamidya. Katriyèm rezon ke n ap touche ki se papiyona viris imen an, ki se youn nan koz kansè nan gòj. Selon kèk syantifik, gen kèk tip ladan yo ki pa two danjere, men konsa tou, genyen ki la alorijin kansè kòl matris oswa kansè nan gòj. Daprè kèk rechèch doktè fè pa rapò avèk lasyans, anviwon 40 pousan ka kansè nan gòj gen lyezon dirèk a viris sa yo. Se sa k fè ou menm si w te konn abitye souse, kit pou fi kit pou gason, se plezi a vrèman mwen konnen k ap manipile nan nou menm, men fòk nou fè trè atansyon avèk sante nou. Sante nou se priyorite nou. Mwen espere nou tande konsèy sa yo avan menm nou kouri pote boure. E senkyèm rezon an ki se epatit B, youn nan maladi ki trè danjere ki atake fwa. Moun trape nan kontak san ak san oswa pandan yo nan relasyon seksyèl. E transmisyon pifò nan mikwòb sa yo nan pratik sèks oral la fèt pi fasil lè w jwenn yon blesi, aftès nan bouch la oswa dan ki gen kari a. Si dan an deja gen kari a, epi w vin gen pwoblèm sa epi w te al fè souse a, enben ou kapab vin gen pwoblèm transmisyon sa ki transfere gwo mikwòb sa nan pratike sèks oral sa, li kapab ba ou gwo pwoblèm. Note byen, kounye a gen kèk prekosyon ou ka pran si w pratike sèks oral. Veye si w gen kèk blesi nan po bouch ou, pa anndan kou deyò, nan zansiv ou oswa si w gen dan ki gen twou. Nou ka gade si gen youn nan nou, ant de patnè seksyèl yo, ki blese nan peni li oswa vajen l. Evite pratike sèks oral la epi al wè yon medsen ki ap ba w fè kèk tès e mete w sou tretman selon ka pa w la si nesesè. Pa kouri wè l konsa plezi an devan w men ou bliye afè sante w la. Si w wè w gen blesi nan tèt ti koulout ou, si ou menm fi a ou wè w gen blesi nan vajen w, avan w pratike sèks oral la, fè moun nan souse pou ou oubyen souse pou li, silvouplè blesi sa yo k ap bay san an, pa fè moun nan fè l, al wè yon medsen, paske l ap bon pou ou e l ap bon pou moun nan tou, jis sante w se priyorite w. E osi, si w se yon moun ki konn genyen zansiv senyen, ò enfeksyon oswa yon enflamasyon nan gòj la, si ou konn santi amigal oubyen gòj ou anfle, evite pratike sèks oral la, epi al wè yon dantis ki ka refere w selon ka a bay yon medsen oral. Si w souvan gen ti bouton nan tèt bouch ou oswa nan lòt pati nan po bouch ou, si w kwè bouch ou souvan ap fann, fon kanpe sou pratike sa ni ou menm ak patnè ou a, al konsilte yon medsen jis pou yo kapab make sure nou oke. Si w pa konn eta sante patnè w la, pwoteje tèt ou, mete prezèvatif de preferans e sispann souse, sispann fè ti bèf paske sante w se priyorite w. Si w renmen sante w, ou pa ka renmen plezi plis ke tèt ou e ke sante w tou. Se mèt kò ki veye kò. Prekosyon pa vle di kapon. Veye kò w nan yon bon sans pou ou menm demen si Dye ve pou w pa regrèt lè w kouche sou kabann lopital pou w pa di se te fòt mwen. Antouka se te Doudoune Life ki te pote tout ti konsèy sa yo ba nou sou moun k ap fè ti bèf. Gen anpil moun ki te poze m kesyon sou dosye sa, èske yo ka fè ti bèf kenenpòt lè, kenenpòt moman, si moun nan pwòp a ou mèt si moun nan pa pwòp tou. Make sure avan menm nou fè ti bèf nou met bouch nou yon kote, fòk n al fè patnè nou an al netwaye kò l, kit se gason, kit se fi an. Ou te mèt te fèk fin benyen, fòk w al netwaye pati sa pandan w pral fè ti bèf la. Mezanmi pran prekosyon, jan w wè m di nou an, prekosyon se pa kaponn vle di, se jis se sante w ou bezwen ki pou rete nòmal. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo, enjoy, pa bliye kòmante anba nan kòmantè a fè m konnen. Pa kenbe videyo sa pou kont ou, pa kenbe tout enfòmasyon sa yo pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi, fanmi ki pa t janm konn sa e ki te toujou ap souse pou kenenpòt moun lè yo vle, jan yo vle, san yo pa janm di patnè yo al lave bagay la. Se pa derespektan w derespektan non, men mete sante w an premye, sante w se priyorite w, bouch ou se priyorite w, menm jan w di vizaj ou se paspò la, enben w pa bezwen destore bouch ou, ou vle bouch ou rete nòmal. Pran prekosyon e bye n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy!